E se yon plezi, se yon onè pou mwen, m vin la. Bon, premyèman, m ap di tèt mwen, m ap bay tèt mwen de kout pye, paske m fè twòp tan ke m pa t vin vizite andeyò peyi m, m pa t gen yon kontak oubyen m pa t gen yon pye Okap. Kòm kounye a mwen asosye avèk Andy Bell. Yes. Let's go. Pèsonalite piblik, event producer, Hugline Jérôme se yon moun ki fè anpil pale de li nan zafè evenmansyèl an Ayiti. Nou vrèman trè kontan resevwa w sou plato Sa k ap fèt Okap. Bienvenue au Cap encore une fois, Hugline Jérôme. A chak fwa yo di m sa, m oblije gad dèyè, paske dèfwa m pa panse a tout sa. Mwen just, e avan tou m ap di w mèsi ke w resevwa m sou plato w lan. E m trè fyè de travay ke nou menm n ap fè sou sosyete a. E se yon plezi, se yon onè pou mwen. M vin la pou m fè yon ti pale because m pa konsidere m tout sa. M just konsidere m ke m se yon pasyone e m ap viv rèv mwen. Yes! Sa fè lontan w pa Okap. Depi 2013, non? Depi kanaval. Kanaval Okap. Nasyonal. 9 an? Yes. 9 an, wè. Kòman w santi ane sa? Piske sa, aprè 9 an, w retounen Okap. Bon, premyèman, m ap di tèt mwen, m ap bay tèt mwen de kout pye, paske m fè twòp tan ke m pa t vin vizite andeyò peyi m, paske mwen se yon moun ki travay anpil lakay mwen, Pòtoprens, e m vwayaje de tanzantan, m al Jakmèl, men pou yon rezon ou pou yon lòt, petèt ke m pa t gen yon kontak oubyen m pa t gen yon pye Okap. Kòm kounye a mwen asosye avèk Andy Bell. Yes. Donk ou literalman gen vil Okap nan men w. Yeah, Okap ap wè m chak mwa. E donk, ann pale de evenman sa ke w ap pare pou mwa dout la. Se osi senp. M te kòmanse yon evenman sa, il y a 9 ans de ça. Ki te rele, à l'époque, se te jis chanpyona domino. E poukisa n te fè chanpyona domino an kòmansman? Nou te lanse chanpyona domino an, se paske Ayiti te sèl peyi ki pa t patisipe nan chanpyona entènasyonal de domino. Wi, te gen yon chanpyona entènasyonal a yon epòk. E m te vle fè chanpyona an kòmansman pou m te ka gen yon gwoup moun ann Ayiti k al reprezante. Dezòmè, avèk tout enstabilite politik, nou pa janm ka fini chanpyona an konplè. Nou kòmanse chanpyona an plizyè fwa, li pa janm fini. So, nou vin kanpe sou chanpyona an. E vwala, an 2021, m pwopoze l bay Capital Bank. E Capital Bank te renmen pwojè a. M rele l Domino pou lapè, paske m panse se le moman pou n fè yon jeu de société kote moun yo ka pase de mesaj. Paske anpil moun ka wè chanpyona domino an, men atravè chanpyona domino an, nou pase de mesaj, de mesaj de pè, de mesaj pou raple moun yo kiyès nou ye, paske antank Ayisyen, dèfwa, nou bliye kiyès nou te vrèman ye. Se sa vrèman lide de domino. Se pa sèlman vin jwe, se vin tande mesaj ki genyen nan domino a. Donk, ba nou plis enfòmasyon sou domino sa devan katedral la. Ok. Domino ap fèt dimanch 14 out devan plas, devan legliz nan Notre-Dame e sou plas lan. Donk, domino ap kòmanse nòmalman a 10 è di maten. Ap gen animasyon mizikal, moun yo ap vini. Bon, m ta mande moun yo enskri alavans. Se toujou mye ke n enskri paske nou gen yon sistèm dijitalize ke fò n set up alavans. Byen si moun ka toujou vini le jou men enskri, men majorite moun yo fò yo enskri alavans. Kòman yo ka enskri? Fò yo kontakte NG Bell oubyen rele nimewo telefòn sa a ki se 34 46 39 82. Ou rele, ou bay non, ou bay enfòmasyon, oubyen ou ka enskri tou pa tèks, pa WhatsApp sou nimewo telefòn ke m sot bay la. Plis 509 34 46 39 82, e frè a se 250 goud pa pèsòn. Ok? Fò m di moun yo, se pa yon domino ke w just pral vini konsa vin jwe, se yon domino ki gen prim tout au long de la journée. Sa vle di. Prim pou domino a? Of course! Pale nou de prim yo, se premye bagay pou te di. Chak de kabès, w ap soti ak yon kat telefòn. Chak de kabès, wait. Chak de kabès, donk chak fwa pati a fini ou fè de kabès? Chak fwa ou gen pri? Chak fwa ou fè de kabès, ou gen prim. Li ka yon kat telefòn Digicel, li ka yon boutèy wonm bonbon kou. Tèlman gen prim pou n bay. Depi nou bay prim bay meyè ekip ki fè plis de kabès lan. Menm si w pa chanpyon, si w fè plis de kabès nan tout chanpyona a, ou soti ak yon prim. E tann, e tann, e tann. Ou fè de kabès, ou fè prim. Ou pa genyen, men w fè plis de kabès, ou fè prim. Wi. Si w genyen menm, kisa w pran? Non, ou pa just genyen, paske gen twazyèm ekip lan, Ok. dezyèm ekip lan, epi chanpyon an. Ann kòmanse ak twazyèm nan, kisa l ap genyen? Twazyèm ekip lan ap jwenn telefòn Digicel, kat telefòn, l ap jwenn sak diri Mega. Dezyèm nan ap jwenn fou Panas. Fou? Fou, l ap jwenn fou Panas, barbecue grill de Panas, l ap jwenn plizyè kado de Panas. E chanpyon an ap jwenn frijidè, l ap jwenn fou, li ka jwenn chanm, li ka jwenn diferan bagay. Li ka jwenn moto tou. Paske yon bagay ki klè avèk Domino, se ke nou gen anpil prim. E fò m di mèsi tou a MSC Trading, m ka site non l, ki ba nou yon 6 televizyon. So nou pral distribye televizyon. Gen televizyon tou pou bay. Flat screen. So fò moun yo konnen ke 250 goud sa ap peye a. Rasire m, 32 pous. Of course. Natirèlman. So, basically, Se pa yon chanpyona ke w ap soti men vid. W ap jwenn yon pakèt kado, w ap jwenn yon mesaj. E avantaj la, se pa ke ou just genyen nan Okap ou ale, se ke ou vin pati de chanpyona a. Paske final la ap fèt an desanm. Fò m di w tou, avan chanpyona sa, nou fè 4 deja Pòtoprens. So nou sou senkyèm nan, epi dènye a fèt an desanm, epi dènye a ap rasanble tout chanpyon sa yo, pou yo vin jwe, yo ka gen pi gwo prim toujou. Dènye a Pòtoprens. Of course. Yes. So sa vin fè ke moun. Men, je dois te dire, n ap fini Pòtoprens, n ap tou lanse yon lòt chanpyona ki pral rele Domino pour la joie Okap. So pwochen chanpyona domino 2023 a ap kòmanse Okap, sponsorize pa NG Bell. Yes! God. M vrèman pa ka ret tann pou nou gen domino sa. E kisa w ap di yon moun ki ap pral vin patisipe? A ki lespri pou moun nan vin patisipe? Sa k bèl avèk chanpyona sa, se ke tout moun vin jwe ansanm. Nan chanpyona domino ke nou fè Pòtoprens lan, chèf antrepriz yo vin jwe ak anplwaye yo, anplwaye yo vin jwe avèk pèp la. Sa vle di pa gen afè de divizyon klas sosyal ditou. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa kote w ye a, yo vin jwe. E sponsor yo, se yon moman pou yo ka pale a moun yo, jwe a moun yo, paske at the end of the day, nou tout la se Ayisyen. E pa janm vrèman gon aktivite ki reyini tout moun ansanm. So, kòm se premye fwa m ap fè l Okap sou tèm sa, m ta renmen ke tout moun, kèlkeswa moun ou ye an, vin rejwenn nou, menm si w p ap jwe, omwen vin gade. Vin gade. Vin gade, vin bwè ti wonm ou, vin fè yon ti rilaks, paske nou se Ayisyen, se sa k pi enpòtan. E plis ke jamè n bezwen dekonprese. Gon rimè ki di m gon after party. Wi. Gon rimè. Donk konfime pou mwen. Konfime ke nou gon after party ki se Rabòday Fiesta, sponsorize pa Lisa Lotto, ki te vle fè yon aktivite aprè domino a pou bay moun yo ti plezi. Ke Lisa Lotto pral bay anpil prim. So m ap kite sa yon sipriz, paske sware a pral long. N ap After party a sou plas la. Egzakteman. Gratis. Open. Tout bagay gratis. Pour le peuple. Pour le peuple. Oh God. Bon, m pa ko wè ki pi bon jan non pou n ta fete Notre Dame ane sa. Poukwa pa? Paske, menm jou, m pa bezwen di w ke n ap viv des moments difficiles, e l difisil pou tout moun. So, si menm mwen ka pote yon ti branch lajwa lan Okap, paske se yon ti teren yo ban m, yon ti ladetant, poukisa m pa fè l pou pèp lan? Se pi bon bagay m te ka fè pou m kòmanse. E byento, n ap gen lòt aktivite ki pral vini. Nou menm avèk Angie, n ap pale de plizyè pwojè ki pral fèt sou boulevard la. Men m toujou mete priyorite a pou pèp la. Li enpòtan. Definitivman. Bon, m p ap kenbe w twòp, nou kontan tande nouvèl sa a. Ankò yon fwa, nou espere fwa sa a ke w rete pou plis ke yon grenn aktivite. E Okap bezwen Dream Promo, n ap twò kontan resevwa nou Okap. E m kontan ke nou resevwa m konsa. E byen si, m pa vin la pou m enpoze m oubyen m vin pran plas pèsòn. Mwen vin la pou m bay ti branch lajwa m ka bay lan. E si nou pèmèt mwen, plis opòtinite nou ka kite lòt moun deyò vini ede nou, paske dèfwa m konnen ke e lè yon moun lakay yo e lè yon moun deyò, yo ka di, oh, vin pran teren, m pa vin pran plas pèsòn. Okontrè, mwen vin jis pataje sa m konn fè. E mwen se yon pasyone, jan m te di okòmansman, m pa konsidere tèt mwen tankou event planner, pwomotè. Si se sa m renmen fè, m renmen pataje l ak lòt moun. So, si sa m ap fè a ka pote yon ti lajwa pou de moun, kite m fè l. Se osi senp ke sa. De tout fason, ou konnen deja ke ou ka konte sou sipò nou. Se yon plezi pou nou konnen ke ou Okap, Hugline. E definitivman, n espere jwenn plis aktivite, de line-up anraje jan w toujou fè l, ki eksprime pasyon ke w genyen pou pataje lajwa ak tout moun. Reste branche, 31 octobre, 2 novembre. C'est tout ce que je dis. Ooh God! Prete m yon kalandriye! Mèsi anpil, Hugline. Dakò, mèsi ankò, mèsi pou platfòm nou an, mèsi a tout ekip yo, mèsi a Tètè. Tèf Tèf, mèsi Tèf Tèf. À bientôt.